Moïse sa al chita avèk Ariel Henry? Je ne comprends rien. Très franchement, je m'y perds. Donk, mwen santi ke nan tout entèvansyon Madam Martine Moïse t ap fè nan tout vil pwovens, byen ke mwen m te kalifye l de feu de paille, se feu d'émotion ke yo ye. E kòm lè yon moun gen dèy, ou jwenn senpati rapid, e tou kòm lè yon moun mouri, e se lè w ap konn jan l te bon moun. Pa gon moun ki prale kanpe sou kadav yon moun pou te fè yon kritik pase dans le sens négatif. Se toujou pozitif. Se konsa l ye lakay nou, se lè moun nan mouri. Menm moun ki kontribye nan lanmò moun nan, li vin moute. E sa fè mwen di w, nan pwen kote gen ipokrizi konsa, se nan antèman. Paske souvan, kriye an, li konn atrapan. On moun konn bò kote w, l ap kriye tou, ou tou gon anvi kriye k pran w tou. Men souvan, moun k ap kriye a, sa pa vle di ke lefètke l ap kriye a, yo ekate posibilite patisipasyon l nan krim nan. Guerrier, an dwa yo aprann ou emosyon. Souvan, e sa fè majistra k ap trete de gran dosye kriminèl, yo pa entimide pa moun k ap kriye. Yo revele ke gen 3 aspè k ka fè yon moun kriye, sitou lè l nan yon tribinal kriminèl, lè l nan yon jijman kriminèl. E pou ou menm ki se pwofàn, lefèt ke w wè moun nan kriye an, ou di se inosans. Men kriye an kapab odas tou, anpil fwa. Trè souvan kriye a se odas, trè souvan kriye a se regrè. Sa k ka fè moun nan kriye, kriminèl la kriye, pa egzanp, li te fon krim, nan panse pa l, li panse se te yon krim pafè. Pa t ap gen okenn mwayen pou retrase l nan krim nan. Epi jodi an, l devan madanm li, devan pitit li, fanmi l ap gade l nan televizyon sou tapi wouj, kòm kriminèl nan krim nan. Li ka gen remò, li ka gen regrè, epi ki fè l kriye. E ou menm, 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 w al panse lefètke l ap kriye, w di w li inosan, se pa vrè ditou. E sa fè ke, nan dè ankèt enposib ke mwen menm m pran tan m pou m swiv, souvan aprè ankèt yo, premye moun yo arete se madan marye yo. Dèfwa se, gen moun ki rele l krim pasyonèl. Le crime passionnel n'existe pas. Le drame peut être passionnel, men nan kòd nou yo an Ayiti, mèt lan nan pasaj li ap fè moun ap di w krim pasyonèl, li pa pran menm pèn tankou polisye sa k tiye jèn jan, lòt polisye parèy li pou ti dam nan. M tande moun ap amize yo di s on krim pasyonèl. Bon sa nou pa bezwen, charabya sa nou pa bezwen. Sa s on krim a premeditasyon ke l ye, s on kriminèl nèg la ye, y ap kondane l kòrèkteman e tankou tout kriminèl. E se sèl ti nyans ki gen nan krim yo, se lè krim nan volontè oubyen envolontè. Men, menm krim envolontè lan, moun nan se kriminèl li ye, se yon krim envolontè pa neglijans. Yo takse w kòm kriminèl. La, pwobableman, avèk yon moun ki pran revolvè l depi tou bon fwe 100 fwa l, li tire madanm li pandan l nan kont avè li, avèk yon nèg pandan l ap netwaye revolvè l, li pa t konn si te gen katouch, madanm nan te chita la epi madanm nan pran bal. Sa vle di ke krim sa se yon krim, li envolontè. E li envolontè, e donk gen konsiderasyon k fèt pou sa. Men afè yon nèg al planifye, li tiye yon nèg, poutèt yon fi k te kite l, epi w ap vin di m se krim pasyonèl, yo gon tretman apa yo pral fè pou li, ba charabya sa yo elimine l. Donk Guerrier men kote m bezwen tounen ansanm avèk ou. Mwen m bezwen kesyone tèt mwen, si Joverlein Moïse, aprè diskou l lan, ki te kontradiktwa avèk diskou bèlmè l la nan seremoni finerè lan, Epi lè l rive o Kanada, li konstitye, li pran plizyè kabinè avoka pou defann kòz papa l la, alòske manman l deja t ap mennen aksyon an jistis. Èske se la li gen dout de aksyon madam Martine Moïse lan? Èske se konfyans li pa fè madam Martine Moïse nan aksyon an jistis l ap mennen an? E m plis santi ke pa l la ap mache. M pa gen, m pa pran sant demach jidisyè madam Martine Moïse lan depi aprè l fin rankontre avèk doktè Ariel Henry. Non, men sou ki baz, sou ki baz ou di l ap mache? E pa ou fèk sot site. Non, sa se yon nòt konsèy avoka a sòti. Eben, l ap mache. Wi, men se pa, se pa nan. L ap mache, pa l ap mache. M gen kèk tan m pa tande klaksòn pa madam Moïse la, non. Wi, petèt, wi, yo pa bay, men wi, men se pa nan nivo pwosedi yo, paske kanmenm se pa la jistis. Men nou pran sant li nou menm. Wi, bon, kanmenm. Apa nou pran sant li la. Men depi kilè w pran sant pa madan Moïse la? Wi, yo fon sòti kanmenm. Ou konnen, m p ap janm fè di bagay ke m pa gen kontwòl. Ok, donk, wi, jis pou m wè sa zanmi sa t ap di mwen. E repiblik lan dwe konnen kisa madanm Martine Moïse t al di avèk doktè Ariel Henry. Paske m pa ka fin pote yon plent pou yon moun kòm yon sispèk nan asasina mari m, epi m al chita m al bwè gwòg ansanm avè l. M pa konprann bagay sa mwen. E pou sa yo pa vle wè m nan. E nou fèk kare pa vle wè m mwen. Dayè m di nou, m rezoud kiyè m deja, m rezoud dòmi m deja, m pa gen pàn kiyè, m pa gen kann grangou, m pa razè mwen. Ann vanse.